poze tèt nou, èske se Tigwav ki koz Leyogàn p ap gen rara? Ebyen, jodi an la a, premye epizòd Koze Rara pou 2026 lan, nou la a jodi an. Rezo a chofe ant Tigwav avèk Leyogàn nan kesyon rara pou sezon 2026 lan. Moun Leyogàn, nou p ap di tout, kèlke moun Leyogàn ap tape. Paske Leyogàn p ap gen rara, Tigwav ap gen rara. Men kesyon n ap poze tèt nou, èske se Tigwav ki koz Leyogàn p ap gen rara? Ebyen jodi an la a, premye epizòd Koze Rara pou 2026 lan, nou la a jodi an la. Mwen ansanm avèk Nelson, youn nan kolaboratè Wid Promo, ebyen nou pral koze de sa. Men gon bagay la, etan done ke Nelson se moun Leyogàn, fè tout tan l nan rara Leyogàn, mwen menm mwen se moun Tigwav, m fè tout tan m nan rara Tigwav, dyèl la p ap rete nan rezo a sèlman. Nou pral fè dyèl la anndan studio a. Nelson aranje w, nou pral fè tout sa. Nou pral fè tout sa k rele dyèl atè a la. Anvan nou kòmanse, n ap pran ti pòz, kòm dabitid. Men jodi a n p ap pran poz la lòt bagay. An bann Leyogàn n ap pran. Ben, pa gen chwa non. N ap lage l wi. Wid Promo, bon son bèl imaj. Avè de mèt bagay la. Ouch manman. Èske pa lòt zizay nan zòn nan? Nou retounen, nou te di l talè a, mwen a misye ofisyèlman nou nan batay. Ki premye pwen nou gen pou n debat? Se kesyon koze Leyogàn Tigwav ki sou rezo a. Leyogàn pa gen rara, premye astis li fè li akize Tigwav. Men tou, gon bagay pou moun Leyogàn konnen. Nan tout mond lan, depi nan ansyen jiska jounen jodi a, malè yon lòt fè bonè yon lòt. Se konsa l toujou ye. Ya! Wi Leyogàn, ou se basyon rara. Men, Leyogàn nan fè pati Ayiti. E si tout lè fwa Leyogàn ta di l ap bay rara vag, èske n ap dakò pou tout lòt vil yo asepte bay rara vag tou? Si nou kwè de kilti ke nou plis mennen an, kite n di nou rara te la deja. Sof ke Leyogàn pran rara o serye plis. Se pa Leyogàn ki ka di l te vini ak rara tou. Men sof ke Leyogàn pran rara. Èske Nelson Goba ou pa konnen, m pa konn si w te konn sa. Tigwav gen plis rara ke Leyogàn. Wi, lè w pran. Men kounye a, rara Tigwav la melanje. Sa vle di nou gen rara banbou banbou yo. M konn tande y ap di, paske m pa konfime non, men m konn tande moun ki pi wo, ansyen moun konn ap di gen plis ke 60 bann rara Tigwav. Bon, l posib. Sa vle di rara sa yo gen dwa pa de bann modèn ki modènize pati an, se de rara banbou, koni, èske w konprann sa m di w la? Men yo di m gen anviwon 64. 64, gen konn di menm konbyen ale. Men pa kont, Leyogàn li menm se gwo bann li prèske genyen. Li prèske gen gwo bann sèlman. Men Tigwav, nou pa gen twòp gwo bann. Se sa nou vle moun yo konnen. Èske w panse menm nou ka di ke Tigwav koz sa k rive la a, antanke ou menm ki nan bastyon, plis fè tan w anlè a? Èske Tigwav kontribye nan sa Leyogàn la pann jan bif lan ye sou rezo a? Bon, avan m elabore, pou m reponn kesyon an, m ap reponn li non. Tigwav pa responsab nan sa ke Leyogàn ap sibi jounen jodi a. E mwen menm youn nan bagay m ap di, m te toujou konn pale l avèk de mizisyen e m gen a pale epi e de dirijan tou e de moun ki nan milye rara, mwen toujou ap pale sa avè yo. Sezon 2025 pa gen rara, Leyogàn. Petèt tout, li te yon bagay ki totalman evidan ke e pa rapò avèk presyon bandi yo t ap fè, ke 2025 pa t ap gen rara. Men, pandan pa t gen rara 2025 lan, kisa nou fè, oubyen pou nou te bloke bandi yo pou yon posib atak, nou di sa, pou yon posib atak an 2026? Kisa nou te fè? Èske nou te swa ogmante efektif polisye yo? Èske te gen mwayen? Èske nou te gentan travay yon plan deja pou nou wè 2026 èske t ap gen rara? M pa kwè nou te fè sa. E lòt bagay m ap ajoute, mwen panse se yon bon bagay pou Leyogàn, antanke moun kòmsi ki fè tan mwen Leyogàn, ki fè tout tan m nan rara Leyogàn, mwen panse se yon bon bagay. Rezon, e Yon mwa oubyen yon semèn sifi pou n ta pèdi Leyogàn. Men, yon bagay mwen vle n konnen, Leyogàn ap toujou gen rara, paske ki sa k fè rara? Se moun yo, se enstriman yo. Sa vle di toutan gen moun, toutan gen mizisyen, ap toujou gen rara. Sa vle di Leyogàn, e pa gen anyen k ap sòti sou li, toutfwa li fè 2 sezon, pa gen rara. Men n ap konprann byen. Fòk yo goumen kont sa tou. Paske pa bliye, Nelson, pa bliye sa w pral di yo non. Tigwav, se menm 90 pousan imitasyon Leyogàn. Nòmalman. Paske rara Leyogàn nan li inik nan sans li an, Tigwav sanse e sòf aprè. Èske Leyogàn ka di konsa ke e pa premye fwa mizisyen yo ap vini Tigwav? Non. Tigwav te toujou chaje mizisyen ki Leyogàn. Menm jan nou ka di, Leyogàn chaje mizisyen Tigwav ka jwe rara Leyogàn tou. Non, paske m ap sonje, pou m kore sa w di a, m ap sonje rara Leyogàn ap frape, epi maestro Gary Bass kite Etwal Salomon, li vin jwe nan Senjak. Wè, li vin jwe nan Senjak. Te gen plizyè nèg Tigwav ki al jwe, nan nèg ki la yo, nou gen nèg Tigwav ki frèchman la k ap jwe Leyogàn. Nòmalman. E nou ka pran kèk nèg, nou te gen Jim Poulis, twonbonis ki t al jwe Leyogàn, ki te sòti nan Tamaren, ki te tou file la nan Leyogàn. Epi tou nou gen. Nou te gen Eldo. Wi, Eldo, epi tou. A nos jours, nou gen Souka k ap jwe anlè a. Vwala, men Souka s on gwo twonbonis anlè a. Ou konprann sa vle di, Rere, Rere te ale. Wi, Rere t al jwe anlè a, epi Spaghetti al jwe anlè a. Manipile bas li anlè a. Sa vle di, sa mwen vle moun yo konn sa, se pa yon, ann pa fè bif la konsa. Wi, m ap kontinye pou m di, mwen panse, se nan moman sa pou moun Leyogàn, dirijan rara yo, pou yo chita antre yo, pou yo elabore yon plan, pou yo mete yon plan a dispozisyon yo, 2027, pou yo wè nan ki mezi rara a kapab posib. Paske youn nan bagay ki genyen, Gresye avèk Leyogàn se vwazen, se nen avèk bouch. Ki di w Gresye, se tankou w te Leyogàn. Sa vle di, e nou konnen jan moun Leyogàn fou lè gen rara. Èske nèg yo konn desann nan vil la? Tankou nèg yo desann Leyogàn menm. Bon, e yo eseye antre Laflewone, yo eseye wè si yo ta kapab rive Flon, men a mèt repriz yo met pye yo la, yo viktim. Anpil ladan yo rete. Men, w ap konprann byen, lè gen rara Leyogàn, tout moun Leyogàn fou. Tout moun Leyogàn bliye kò yo. Yo bliye tout bagay. W a imajine w pandan rara nan lari epi se lè sa nèg yo ap pwofite pou yo fè enfiltrasyon. E ki di enfiltrasyon, yo toujou di la nuit les chats sont gris. Sa vle di, èske w ap wè bandi a make nan figi m? Non. M gen dwa bandi vin nan mitan nou la, kisa k genyen m ap fè yon fason pou m wè si m ta kapab sèvi. M itilize moman sa. M itilize moman pou m fè antèn epi pou m fè bandi yo antre. Sa vle di nou oblije pridan, nou oblije vijilan. Sa vle di Tigwav li menm li pa. Li pa kòm ka sou menas bandi. Se menm jan si Tigwav te sou menas bandi. Pandan konsa tou, lè sa yo ap rive tou, Tigwav konn gen anvi bloke ti aktivite tou, yo konn bloke kèk aktivite tou lè sa yo ap rive. Trè byen, sa vle di, w a imajine w, si ke ou kite yo pèdi Leyogàn, w a imajine w. Leyogàn. Ann fon ti analiz. Si rara kanpe Leyogàn, Tigwav kanpe l. Gonayiv fè rara tou. Gonayiv kanpe rara a. Se kòmsi Tout kote k fè rara kanpe. Se kòmsi nou tou pèdi kilti an. Pandan nou di konsa ke y ap retire l nan men nou, fò n dakò n ap pèdi l nèt. Lòt analiz m vle fè nou wè ankò. Moun Leyogàn, Tigwav pa gen anyen avè nou. Wi yo ka kontan paske mizisyen, plis mizisyen desann. Men fò n dakò tou, bidjè rara Tigwav yo moute depase tou. Bidjè n te gen Leyogàn nan Tigwav pa t genyen l. Men kounye a fò n dakò bidjè rara Tigwav yo moute. E chak mizisyen k vin Tigwav la, sa k pa moun Tigwav yo, lè yo pran kòb la ki bò y al avè l? Se Leyogàn, sa vle di se yon benefis li ye pou Leyogàn. Sezon yo ta pral fè l kote ke yo pa t ap jwenn yon goud nan rara. Kounye a la y ap fè yon sezon. Gen nèg la k sot Leyogàn ki vin jwe pou plis kòb. Ben wi, nou ka di l. Paske se yon sipèsta ki desann, ki vin la, paske se yon star li ye, tout nèg konn sa. Enben kounye a, lè l moute kounye a, kòb la l pa ret boule l Tigwav. Li moute Leyogàn avè l. Enben fòk nou nwa sou blan la a, sa nou di an, li pa sa ditou. Men fò n dakò, Tigwav p ap ka pran tout mizisyen nou, kote Tigwav jwenn rara pou l pran tout mizisyen nou yo tou? Li kapab. Li kapab. Li kapab. Apèn nou genyen 7 a 8 bann ki wo nivo wi. 7 a 8 bann ki wo nivo k ap jwe avan. Bon. On kote ki te gen apeprè 32 bann, èske n ka pran mizisyen pou n mete l nan 7 a 8 bann gwo nivo? Fò n ta konvèti tout bann gwo e bann gwo yo? Nòmalman. E mwen m panse tou, e pwoblèm lan, se wè nan ki mezi nou kapab rezoud pwoblèm Gresye a, paske se pwoblèm Gresye a ki alabaz ke nou fè 2 sezon, youn kole avèk lòt, pa gen rara Leyogàn. Nou konnen kisa w ap pran, nou konnen e bouch pa gou nan moman an. Men, mieux vaut nou sekirize Leyogàn, mieux vaut nou sovgade Leyogàn olye ke n al fè yon bagay ki pral koute nou pi chè. Wi, si sa pase mal, sa ka rive tou. Yo fè rara tou, sa pase byen. Fò n dakò a sa paske nou konnen nou pa ka panche sou yon sèl sans. Yo ka chwazi fè rara an gwo ponyèt, pa gen anyen k rive. Paske youn nan. Men, lè w prevwa yon bagay, ou evite yon bagay, li toujou pi bon. Youn nan prensipal pwoblèm yo poze pou wè ke rara malgre Adbral avèk Ural te pwopoze 2 fason ke yo te kapab wè kòman yo te kapab reyalize rara. Men, li toujou kesyon de efektif ki pa genyen nan komisarya a. Pa gen ase polisye pou ta bay sekirite oubyen pou ta, pou ta. Sitou rara lannwit. Rara fèt lannwit. Lè w pa mete. Èske w pou foul moun ki gen nan rara, si gon, ta gon bagay konsa, menm 30 polisye ap twò piti pou yon bann rara. Sitou, bon m ap gade rara Tigwav gen moun, e lè n ap analize moun rara Leyogàn pote k sot tout kote. E chak bann toujou full. Ou vin pap ka idantifye nouvo vizaj paske se pa moun Leyogàn ki danse rara Leyogàn sèlman. Men se sa m ap di w, se sa m sot di w talè a, sa vle di bandi an an kèlke sòt si l pa gen tatouaj ki make swa taliban oubyen m pa konnen whatever jan yo konn make a, sa vle di l ap difisil pou w wè bandi an make nan figi moun nan si l pa gen tatou ki bay sa. Mezanmi pa akize medya Tigwav yo. M pa kontan pa gen Leogane, pa gen rara Leogane. M pa kontan pa gen rara Leogane. Paske Leogane se yon gwo towo li ye nan rara. Ebyen, fò m ta moute Leogane tou. Ane a n te gen pwojè pou n te gen pwojè moute Leogane. Wid Promo ta prale Leogane. Men, nou pa ka akize medya Tigwav yo. Medya, okontrè, bon lè medya Leogane yo vin la pandan pa genyen an. Medya Tigwav yo pa fè bif avè yo. Yo kòm lakay yo tou. Okontrè, se yon plezi pou medya yo vini. Si se Tigwav sèlman ki tap fè rara, epa medya Tigwav yo pa tap jwenn plis ke sa, Tigwav te toujou konn fè rara nan sans pa l. Pou medya Tigwav ta kontan, fòk yo ta di m konsa ke m gon 5 bann kap debake sot Leyogàn kap vin sòti Tigwav, e la m tap kontan. Wi, paske kisa m tap jwenn? M tap jwenn tout viziblite Leyogàn te konn jwenn yo, men viziblite m pa monte la. Non. Li pa monte. Èske tout bann ki te gen Tigwav yo ki tap jwe avèk yo, e pa yo k la? Se yo menm. M pi gen pi bon jwè k antre, gen pi bon jwè k antre menm jan gen jwè m ki te konn al anlè a tou. Men kounye a tou, kesyon an, èske, ban m yon ti malis non. Ban m yon ti malis Tigwav. Ban m lafè de woz Tigwav. Wi. Kounye a la, lè m, kounye a ma gen kè pou m ouvè kò m atè a la, ma konnen tout gwo bann sa yo la. Men yo la. Si yo menm ba w yon 5 bann Tigwav, 5 gwo bann Tigwav, ki sot Leyogàn, ki di, monchè, olye nou pèdi sezon an, n ap sòti Tigwav, tout pèp ki a fanatik nou yo vin Tigwav. Se la nou t ap di n ap vòlè rara a. Tigwav pa vòlè rara a. Li pa gen okenn rapò avèk sa. Tigwav toujou gen menm kantite bann nan. Pa gen bann ki sot Leyogàn ki vini, sa vle di Tigwav pa vòlè rara a. Pa bliye sezon pase, nou te genyen tout kouch moun Leyogàn atè a, jounalis, medya, e animatè. E yo, e nou toujou envite yo vini. Wi, yo te nan tout kav. Mande yo si yo pa fè yon ti mwayen. Yo fè yon ti bagay. Wi, pou monte atè a, li te wè tout bagay. Tout moun ki soti ak yon ti bagay, nou pa pral di pa t gen ti dèt. E vizibilite yo monte tou. Vizibilite yo monte paske yo vin gen yon lòt kouch sosyete ki ap gade yo. Paske lè w t ap fè gaga Leyogàn, moun Tigwav pa t gade w. Èske w wè sa m vle di w la? Men kounye a lè w vin Tigwav, kounye a w vin jwenn kouch moun Tigwav la ki vin ap gade travay w ap fè a. Enben kounye a la w gen yon lòt kantite moun ki ogmante sou moun pa w yo. Mwen menm, si m te ka wè m nan nenpòt 3 blòk, 5 blòk ki gen rapò avèk rara, m t ap pi satisfè paske piblik mwen an t ap monte. Medya a pa gen patri vre jan w panse l la. Wi! Li poste sa lakay li anplis paske se la l stab. Si m stab Leyogàn, m ap poste Leyogàn plis. Se pafwa m pral vin fè yon ti kout tèt Tigwav. Sa vle di medya Tigwav pa gen anyen a wè avèk sa k ap pase Leyogàn nan kòmsi pou ta di nou kontan. Paske youn nan bagay ki genyen. Li pa kontan. Youn nan bagay ki genyen, e, ou t ap wè la, lè n ap fè ti koze, si Leyogàn te gen rara, nou t ap pale de rara Leyogàn nòmalman la tou. Paske n te di n ap moute tou. Wi, nou t ap pale de rara Leyogàn nòmalman, e nou t ap fè. Mwen menm m anvi wè modèl. Paske yo di m se bann ki pot anpil moun, m anvi wè sa yo. M te vle ale. Nelson, li menm gentan fè tout tan l dèyè a nan rara, l konn tout sa. Mwen m te bezwen l. Gad yon ti moute m te fè nan Nan fèt Lerich la. Nan fèt la, Lerich la. Gad yon ti moute. M te kontan menm. Sa m te wè a te fè zye m plezi. M wè kijan bann yo bèl. Yo gen koulè sou yo menm. Sa vle di m t ap kontan sa. Mezanmi, nou p ap twò rete. Sof ke m te vle eklèsi sa. Tigwav pa gen anyen ak wè a sa k ap pase Leyogàn nan. E se pa Tigwav ki koz yo bloke rara e Tigwav p ap pran rara Leyogàn. Tigwav ap toujou fè rara l te konn ap fè a. E rara Tigwav fè a, se sanse 70 pousan imitasyon de Leyogàn. Li imite Leyogàn kav. Se pandan Leyogàn ap fè l Tigwav vin avè l. Sa vle di, se nou ka di Leyogàn se papa a, Tigwav se pitit lan. Nan milye a, se 2 zòn sa yo ki pratike rara sa pi byen. Se Leyogàn, Tigwav pratike l. Paske youn nan bagay, pou m fini, youn nan bagay m ap di, menm si Leyogàn te fè 5 an l pa fè rara, l p ap pèdi gou rara. Li pa kapab. Li p ap pèdi gou rara paske rara chita Leyogàn. Se li menm ki kilti Leyogàn, Leyogàn konn sa byen. Sa vle di, jan m te di l talè an, se dirijan yo, se tout moun Leyogàn ki pou mete tèt yo ansanm pou yo wè kòman yo kapab rezoud pwoblèm Gresye a. Yn fwa ke pwoblèm sa rezoud, Leyogàn ap fè rara san tèt chaje. Tigwav gen twòp mòn pou n ta di nou pral mete kantite rara k gen Leyogàn nan isi. Leyogàn se prèske plenn. Pa kont Tigwav, majorite espas yo plenn, se sa k fè w jwenn plis rara branbou. Nan vil lan la, lè w gade pou wè vil lan la, vil lan gentan plen kankou legba, nan kesyon rara sa n gen atè a la. Nou genyen, sèl si n ta pral mete tout sou liy anba dezyèm plenn yo toujou, nou ta pral mete sou Vyalè toujou, nou ta mete Tapyon toujou, nou ta ale, rara p ap ka al pede moute mòn sa yo. Men, mezanmi, Tigwav pa moun nan mòn paske zen an bèl, mesaj yo bèl. Mesaj, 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 moun yo pale, moun yo di wi konsa. M kontan, moun yo mete yo di moun Tigwav, e, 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 moun nan mòn, yo vòlè rara yo. Se pa sa li ye. Mesaj yo, yo la, yo la, men mezanmi, li pa sa ditou, ditou. Nou menm nan Wil Promo, sa fè nou mal, lefètke Leyogàn pa gen rara. Paske nou konnen kisa rara reprezante pou Leyoganè, pou pèp, pou Leyogàn, pou pèp Leyoganè a. Donk, e, sa vrèman fè nou mal. E tou, n ap tou pwofite di nou ke n ap toujou la byenvni Tigwav, n ap toujou lakay nou, paske se menm rejyon an, pa bliye yo rele l rejyon dè Palm. N ap tann yo, yo pa bezwen pale. N ap tann nou, medya yo, moun Leyogàn, n ap tann nou, vin enjoy nou. Se vre ke nou p ap tande mizik Ti Malis yo, nou p ap tande mizik Laflè, nou p ap tande mizik modèl yo, mizik Sent Terèz yo. Jiska prezan gen bann mwen konn tande k ap jwe mizik Men pa kont, men pa kont, n ap jwenn Stéphane, n ap jwenn Baby Melody, n ap jwenn Mbappé, n ap jwenn Ti Marco Baryton k ap mete solo, yo konn abitye mete Leyogàn yo nan zòrèy nou. Ok? N ap toujou la byenvni. Baby twonpèt atè a la, anpil nèg atè a la men. Atchè fè foul. Tamara prèske se foul ankò. Sa vle di, mezanmi, ann pa fè l konsa. Ann pa fè l konsa. E si pou nou gen rara, mwen menm mwen nan bò nou an. Fòk nou gen rara. Men m pa ta renmen anyen mal rive. Sezon an lanse, n ap di tout moun sa. Sezon an lanse la.